Hello, bonswa, my love, my angels, my beautiful. E gade on papiyon, on ti piti papiyon yo vin poze sou mwen. Se sa k fè m pran tan m ap gade li. Oh my God. Ooh, I love this type of stuff. M renmen jan de bagay sa yo. Ok. M swete nou tout ok. M swete nou tout anfòm. M swete everything is ap mache jan pou yo mache pou nou an, ok? Paske bò kote pa m, everything ap mache jan li sipoze mache. Pa gen anyen ki fèt avan, pa gen anyen ki fèt apre. Tout bagay fèt nan lè yo sipoze fèt, nan egzak lè a. Paske lè se Bondye ou kite mennen bagay yo, kite jere yo, Bondye toujou alè, ok? Nou konnen fò m pote yon ti kat pou nou paske mwen devo, like mwen, I put myself, men mete tèt mwen pou m leve prèske chak jou pou m fè on reading pou moun ki pral jwenn reading nan, sa l pral fè pou moun nan, sa moun nan benefisye ladan, kisa moun nan bezwen nan moman, paske that se misyon m sa, se sa m la pou m fè, se sa Bondye rele m pou m fè. So, kenenpòt jan mwen ede kenenpòt moun nan, so, jounen m byen pase, ok? So, that's me. And I love it. M renmen sa. So, ok. Right? Mwen gen kat, mwen gen, Bondye beni m avèk new kat. So, kòm nou nan full moon jodi a, ok? So, full moon li ye jodi a. Yè, tout yè, jodi a, tout tan, you know, moman sa yo, lalin nan still plen. So, se on enèji ki vrèman abondans, ki vrèman pote pwosperite nan tout sa w ap chache. Se on enèji ki gen anpil pouvwa ladan, e mwen menm mwen leve, mwen santi m vrèman gen enèji pou m fè jan de, pou m kontinye avèk sa m ap fè a. Ou konprann? So, m swete ke nou jwenn, you know, ke nou jwenn yon bagay nan reading sa jodi a. Menm feeling, menm bagay mwen santi a, m swete ke nou jwenn li tou, paske se pou sa ke mwen fè jan de limyè sa yo. Ok? Ann kòmanse. Premye kat ki soti di konsa, gen yon, ou gon nouvo relasyon ou yon nouvo womans ki ap vini pou ou. Se dènye tan, sèl sa, tout kat yo, paske m tèlman wè kat lanmou, maryaj, tout bagay sa yo se yo k ap soti, koneksyon, jan de bagay sa yo, mwen di konsa ke fò m ap rete konekte avèk enèji sa, paske mwen renmen, this is me, you know? Ok, and then, not only ou gon womans, ou gen pwosperite ankò ki k ap vini. Ou gen pwosperite, ou gen on womans. Ou konnen? Èske ou ka konprann? Èske ou ka santi sa m santi a? But before ou jwenn tout bagay sa yo, fò Bondye make sure ke ou ka handle sa l gen pou ou a. Fò l mete w nan pozisyon pou l make sure pou l mete w firm, ou konprann, pou l mete w nan pozisyon lè ou jwenn sa pou jwenn yo, lè li ba w tout opsyon yo, ou wè, plizyè kle, ok? Lè li, bon, lè li ba w tout sa w ap mande yo, you know, soulmate, true love. Lè Bondye ba w sa w ap mande a, love begins, tout sa yo w ap mande a, mesaj, you know, lè Bondye kenbe avè w, you know, lè Bondye ba w sa w ap mande yo, you know, lè Bondye ap, Bondye, you know, you, paske ou so, ou lage tout fòs, tout sa w konnen, tout sa ou genyen, ou lage li nan men Bondye, Bondye ap ba w tout bagay. Even nan kat mwen yo, gade, wè, ann nou tounen nan kat pa m yo. Sa mwen ekri yo, which m renmen so much, oh my God, yes, thank you Lord. Kontinye viv nan verite, menm lè moun ap fouye kouto nan do w. Kat sa yo, m toujou di nou, right? Lè m ap bat kat mwen yo, yo jis vole nan men m yo soti. Pa gen anyen. ki la, or m ap fè la, ki gen anyen pou wè avèk fake or anything. 'Cause around me, it's all real. 'Cause I'm all about real. That's why Bondye renmen m so much and m renmen Bondye so much, because si w nan limyè, ou pa ka nan ray, ou pa ka nan enèji sa. Enèji sa ou p ap menm parèt bò kote w. And I love it. Ok? Dezyèm kat la ki di, anj gadyen w ap bò kote w pou pwoteje w jiska lafen. Mwen menm mwen konnen m anj gadyen m bò kote m pou m pwoteje m. E yo pwouve m sa plizyè fwa nan lavi m, ke yo la pwoteje m. Chak jou m leve, anj gadyen m se pwoteksyon. Chak minit mwen wè nan lavi m, chak segonn, chak enstan, se pwoteksyon. Anj gadyen m la ap pwoteje nou. Mwen menm e l ap pwoteje, anj gadyen pa w ap pwoteje w tou. Anj gadyen w bò kote w, ou pa bezwen pè, paske si w nan reading sa, si w tande, ou pran tan w, ou tande limyè sa m ap fè a, sa vle di tout sa m di, ou wè m ap di la yo, that's exactly, se sa ou, se yon ankourajman, se yon repons, yon kesyon w te poze, yon bagay w ap priye Bondye, epi Bondye voye repons lan pa mwen menm. Ok? Exactly. Ou w ap rele yon mari, w ap rele yon moun ki konprann ou, ou priye pou sa, paske w te fè sa, true love vini pou ou. But li la kounye a, li la, true love la, but release your ex. Ou gen enèji nan anviwònman w ki bezwen soti, ou gen enèji ke ou bezwen retire, paske si w pa retire, kòman w ap fè gen plas pou mete sa k ap vini? Ou pa ka rete pou w ap mete sou, mete, you know, mete sou lòt ki te la, mete, adisyone enèji, bagay sa yo pa mache konsa, you know? Kounye a la, ok, nou tounen, m ap tounen back sou kat mwen yo, 'cause it, like, this is how m renmen fè sa, right? Ok. Tout sa ki pase nan lavi w fè pati de desten w. Oh my God! Lè m t ap ekri kat sa yo, I don't know, anpil, m te enspire pa sa, you know, bagay ki vini pou m mete, m enspire pa chante, mwen enspire pa lòt kat, lòt bagay mwen gade. But look, many, tout sa ki pase w nan lavi w se pati nan desten w. Epi ankò, dèyè kat lan di konsa, tout sa moun fè dèyè w, ou konnen kòman moun nou yo ye. So, tout sa moun fè dèyè w ap tounen sou moun nan, miltipliye pa 10 fwa. Bon, mwen menm, mwen wè karma twò rèd pou m ta rete chita pou m ap anmède sante moun oubyen worry de moun oubyen chita rache, fouye kouto nan do moun. I can't do this. Mwen bagay sa yo paske mwen pa bezwen karma, papa. M pè karma anpil. Thank you very much. Only karma, m renmen, m pè karma, m renmen karma paske karma m nan se karma moun ki bon. Karma moun ki bon yo, ki fè byen, ki bagay sa yo, se bon karma yo ye. So, pati karma sa m renmen, men vye karma m pa ladan paske non, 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 non. Ok, my love? So, fò kwè nan tèt ou. Fò kwè nan tèt ou. Fò kwè nan tèt ou. Fò kwè nan priyè ou. Fò kwè nan priyè ou. Fò kwè ke Bondye ap voye yon bagay pou ou. Bondye, sa w mande yo w ap jwenn li. You know, kenenpòt fason, mesaj, pa mwen menm, pa lòt moun, petèt sa m ap di la yo se sa ou te probably bezwen tande. You know, ki ale avèk sitiyasyon, tout bagay ap mache, my love. No need to worry, pa gen rezon pou n ap worry, tout bagay ap byen pase paske you deserve love. Ou merite lajwa, ou merite lanmou, ou merite tout sa ke w dezire, ou merite. Se sa Bondye di, you know. Retire tèt ou nan anything ki pap mache pou ou. Depi w nan yon relasyon, se ou wè ou santi ke se ou sèl, ou sèl k ap bay, ou sèl k ap fè efò, ou sèl k ap fòse, soti ladan se pa li menm ki pou ou a, paske ou rele sa k pou ou a, ou priye pou sa k pou ou a. Se sa k fè love begins. Love begins, my loves. Love begins. Everything ap mache egzakteman jan Bondye vle a, jan w te mande Bondye, priyè w te fè, tout bagay yo. M swete reading sa ede nou ki pral tande l la. M swete ke nou jwenn sa nou te bezwen ladan, li pote yon jwa nan kè nou, li pote pozitif, ok? Rete avèk Bondye. Pa bliye, si nou renmen sa k ap fèt la, m toujou di sa, ede jan nou kapab, please. 'Cause I love it. M renmen sa k ap fèt la, e m ta renmen kontinye. Paske that's me. Sa se mwen menm. Ok, my love? Bye for now.